Men, se konsa zen an pran m, nan tout kou m. Oh, m pa t la non, zen m antre. M pa te la, oh mwen antre. Li nan 200 dislike wi, tandiske feyton poko menm rive 100 k. Se pwoblèm wi. Sa e afè pa yo a e nan dèryè yo te kwè e mwen k Sarafina sa e vi prive yo paske bagay Sarafina di yo se moun ki anndan kay Fedna k pou konnen yo paske mwen menm m pa anndan kay Fedna m ret jis Petyonvil Fedna ret jis Vivi Michèl m t al kay Fedna m t al kay Fedna 3 fwa m kwè apre sa se kay Jina m t ale nan tounaj m pa M pa konn anyen de Fedna, sa e afè pa yo, yo kwè se mwen k Sarafina, dat yap poste moun di e yo k Sarafina, yo kwè e mwen k Sarafina nan afè afè pa yo, dayè m pa vòlè pou Fedna, m pa sesi m pa sela, se yo k te fè frekan ansanm avèm. Huh! Antouka timoun, Fedna pa ka, Fedna pa tap fou, Fedna pa tap fou, li pa tap anraje pou l ta. Pou Fedna ta rele m nan leta. M gen chèf nan mouda m, m gen avoka nan mouda m, tout sa m bezwen nan mouda m, m ap jwenn li. E sa k fè w wè mwen menm m pa janm anmède moun. Ou wè sa k fè yo t ap sal foto m nan se paske m te kòmante sou bon paj mwen. Si m te gen fake paj yo pa t ap ka sal foto m. Si m te gen fake paj yo pa t ap ka sal foto m, sa vle di se paske m pa gen fake paj ki fè m kòmante sou bon paj mwen epi yo sal foto m. Epi kisa k gen ankò? Fedna ta rele m nan leta. Nenpòt jan l vle a, m ap pran l ansanm avè l. Bon, lè yo t ap sal foto m, m te di depi y ap sal foto m. Ey, sa w ap fè la a? Hein? Bon, lè yo t ap sal foto m, m te di depi y ap sal foto m kòm se pou Lyon a Fedna m ap pibliye nimewo yo. M annik pibliye nimewo yo, Fedna vin ekri m prive. Li pa t wè yo t ap sal foto m pou l t al ekri moun yo prive pou l te di yo sispann tou. Ba yo e krèk yo ye. E Jenny Queen ansanm avèk Song kap fè silans. Men mwen menm depi Fedna ta rive sou mwen lap jwenn ansanm avèm. Map tou fèl e sezaryèn a pans kakal la. Kijan pou m chanje bon kijan pou m chanje pa m nan tou di m kijan pou m chanje pa m nan epi pou m retire non an tou. Se viv Sierra wèl vin twò li viv twòp wi li viv twò lontan mwen tonnè krazem sim te lanmò m pase m pran salopri sa deja m tap pase m pranl vre wi li fè twòp kaka. Toujou ap fè pòz li viktim. Bon sa Doudoune avèk Lovely ap fè Strong avèk Jenny Queen pase sa yap fè bon pa plis pou Lovely a menm Lovely ka fè video men Doudoune nan li menm wouch Jezi wè sim lanmò m kase kou Doudoune sèk kote Doudoune ye a Doudoune nan li menm li vire tounen li poste Jenny Li poste son, li anmède bouda yo, li anmède mouda yo. Lovely ka fin fon ti video, li pale, li pale règ kaka l nan kòmantè m ba l kaka. Si w wè l repost yon bagay sou Instagram, se Doudoune ki tag li ladan. Tout bagay Doudoune, tout bagay Doudoune. E Fednaelle ap voye follow e Doudoune. Jenny Armstrong pa rele l nan leta, kounye a m tande l ap vin di konsa oh lè l al jije avèk 2 atis yo, li ap se sa. Tonnè krazèt mwen m ta pral kay dyab, m ta pral kay dyab wi, m ta pral kay dyab pou Fednaelle m fè l t ap sezi wè m fè l pran prizon lè l al jije ansanm avèk Jenny Armstrong nan. Ou wè m pa konn Jenny Armstrong, men franchman m ta pral kay dyab m fè Kòm e Senjak li mache, m ta pral kay dyab m al detounen li pou m fè yo fout li prizon. Toujou kòman nou ye nou anfòm nou byen wè kenbe Fednaelle Fednaelle ap bay presyon Fednaelle bay presyon pou moun ka pran nan presyon nan kiyès moun wap pè Fednaelle jan strong avèk jan li menm li al pote plent la strong avèk Jenny Queen paka al pote plent yo tou kenenpòt sa yo gen se sou kont Fednaelle tou e sèl Fednaelle ki konn kote kont leta ye. Li wè Fednaelle kap pouse moudal, e lajan l gen, li kwè e moun kap fèl fè tout. Okipe yo, tout ap poze. Tout ap poze, yo tout nèt ap poze. Tout nèt ap poze, okipe sa yo chache ak yo Jenny ap rete pa Jenny konn avèk son avèk bèk de, Jenny konn avèk son pa menm wè yo menm, yo menm yo wè. Fednaelle la menm, lè lal rele 2 atis yo nan Ki dòk la panse sa lap fè a son bagay lap fè la. Ki dòk la konnen demen maten 2 timoun sa yo gen avèk son timoun sa paka rayil pou tè jiskaske li dòk la lap pran pòz lap okipe timoun sa. Li dòk la konnen si lal rele papa timoun nan leta li dòk la konnen li paka fè tout rès vil lè timoun sa yo fè tout rès vil li mouri plat kite Fednaelle la se anyen Fednaelle pa gen poul fè. A mouda konmkonm li, anyen li pa gen pou l fè. Ki. Chinza li menm avèk ti koko sèk li a m pa vle wè tifi sa non. Depi lèl te renmen avèk Julio m pat renmenl e pa kounya m ta renmen l. Franchman, m pa gon san pou li. Depi lè bagay la te fin pase ant Nicky ansanm avèk Jenny an, li moute live, men zo figi l, fò di e mò, e mò k leve nan simityè. Li rete ap esplike, l ap esplike tout. Gen moun ki di konsa, ou pa dwe konsa non, ou byen a moun nan, yo te byen avè yo, se pa pandan w gon kont lan pou vin esplike sa k te pase. Ou wè yo menm y ap mouri sou pil fatra e yo gen pou yo wè Jenny. Dayè m wè, kòmsi m wè Jenny s on moun ki trè poze. M wè l trè poze, l pa nan bagay.